m ta fè la? M pa konn si se m monte, si m desann. Bagay yo vrèman rèd la. Paske m gentan fin jwenn m pa wè pa kòb ki tonbe anyen. Waw. Kyèt. Se ou sa, manman? Oh, Manouchka, kòman w ye pitit? Mezanmi, mezanmi, kòman w ye pitit? Pitit, pitit, pitit. E pa ou madanm sa w voye m pa janm wè pou m ba w repons. Pa fòt mwen non, Manouchka, pa fòt mwen. Kòmanse bon papa. Ou pa bezwen di m tout bagay sa yo. Bon, kite m tranpe w, pitit, kite m tranpe w. Ou konn sa k pase? Di m non, pitit. M jwenn ansanm avèk Ti Wouj. Gade pitit, m ba misye yon sèl kou dabra. Misye panse se ke se yon bagay m gen. Misye gentan mande m pou l al mennen m lopital. Epoutan, ou konnen, ou konn kisa m ap fè a. Jis, m bezwen rantre sou misye kounya. Nou kòmanse, nou pale. Tout bagay tonbe, tout bagay oke. Ou konn Ti Wouj pa m te vin ansanm avè l la. M tou pase l nan figi misye, misye damou. Se pou sa w voye m pa janm wè w la. Enhen w ap byen fè l ak wouj. Vini pitit, vini, vini pou nou pale, vini pase pran lari a. Poukisa w fache avè m la? Non, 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 ou pa gen dwa voye m depi lòtrejou sa. Jodi a bay 3 semèn pou m pa janm wè w pitit. Enben E konsa bagay yo ye? N ap jere tout bagay, n ap jere tout bagay. Ou pa bezwen fache ansanm avè m. E kòman, di m non kisa k ap pase menm? Epi tant bouch li dous. Ah! M wè manzè lòtrejou. M al kay manbo a, m wè zonbi a. Pitit, a ti bagay piti. Men m toke, m toke tèt manzè piti. Pa kisa w di m la? Ah? Depi m di w, e pou sa, e pouki w pa t al kote m tou pou w te konnen sa m te wè? Pitit m wè. M sezi wi. M wè manzè, men m toke, m toke tèt manzè. Sa m ta pral bay manbo a di m non. Anbyen tout bagay oke pou mwen kounye a. Tout bagay oke pitit. Wi pitit, pa gen danje. Kisa w ap fè la? Sòti w ap sòti? Hein, sòti m pral sòti. Anbyen oke konsa, m te gen moun m ap tann la, malgre m wè l poko janm rantre sou mwen la. Ebyen, an nou tou fè wout la ansanm. An nou tou fè sa anvan la. An nou tou fè sa anvan la. Yo 13 menn, sa k ap fèt la menn? Sa k genyen menn? Ah monchè menn. Shit, mwen m pa gen kontwòl ou menm non frè. Ah ou konnen menn, nèg la menn. Yeah, mwen nou lage baz, m pa Ah ou konnen menn. Se pa m vin nan baz la ou pa di m chita menn. Fò chita frè, ou gentan konnen prensip la, fò chita. Bay sa ou menn, sa k genyen nan baz la menn? Ah ou konnen menn, rat kraze m menn, m gon sipriz pou ou la. Ki sipriz li ye la? Lanmou ou pa gentan lage l sou mwen. Ah monchè menn, m gon sipriz pou ou la. Ah monchè. Se pa ti sipriz non menn. Sa l ye la frè? Ti pikan fè 200 000 goud lan bòlèt menn. Ado TT, sa tonbe nan je m la. Chat mesye. Nou mèt netwaye je w pou w ka tande byen. Sa misye ap di m la? Nan je w tande. 200 000 goud ou di frè. Nan je w tande bòs la. Shit. Hein 13. 200 000 goud ou di. 200 000 goud. Non bagay la pap ka ret konsa menn. Èske w gen kontwòl misye? Adje menn, m poko gen kontwòl misye. E fòk mwen gen kontwòl misye nan lari a, fòk m manje nan kòb sa menn. M pa wè misye menn, sa ye misye fè pil bras sa m sou mwen avè l menn. Yo menn, sa fè m mal anpil wi menn. E ki desizyon menn, sa w fè menn, sa w bay kontwòl misye menn, èske w bay misye? Fò m bat misye, jere may la nan lari a menn pou m ka rankontre avèk misye menn. Misye se zanmi m li ye, depi m rankontre avèk misye, m ap mete se boul zanmi m ye toujou menn. Pou m ka bon sou misye menn. Frè kòk frè, a vle di sa merite pou gwo manch nan men w pral ba misye kontwòl. Ah monchè menn, pou misye gen anpil respè pou mwen papa. Ti manch sa menn te ka ba w ti 22 a men a vle di mwen sa twò piti menn. Ah monchè sa pa zam pou vin parèt pami moun monchè. Ti manch nan sans wè ta sa sou pike ka pa fistre. Se pa pran manch mwen menn pou ap fè sita mwen bay 1 2 frè. Ah monchè menn, sa w ap di la menn. Konnen 13 pa konn nan kaka nèg bay sa. 14, 14 yo di w menn, 14 yo di w menn. 14 men li menn. Ok menn, map jere may la nan lari a papa. Bon fou frè menn, met cho menn pou chache gen kontwòl misye. Ya menn, map jere may la nan lari a, jan m te dwa jere menn. Ya. Fout nèvan epi li papa. Ok, pa gen pwoblèm, m pral sou lari a menn. Oh! Manouchka? Hey! E pa bagay pou misye te vin di m la a menm non men. M pa fout sou anyen, m chita la m poko pran anyen men. Misye ap vin reveye 200 000 goud devan m men. Misye. Desann mwen. Ipokrit trèt. Yo, ou jan w ap gade m ou sezi konsa. Sa vle di w anpeche m pale tou? Si m enpeche w pale tou. Tèlman w bouzen. Sèl nèg moun w ap mache pran. M te byen gen bezwen w. M te byen gen bezwen m? Bon, tande sa m di w la pale. Sa w ka fè pou w gen bezwen m nan? Nèg la w pran an. Nèg m pran an? Ebyen sa vle di tout nèg ki nan lari a se nèg ou yo ye? E ou menm tou, ou pa santi w fè twòp pou laj ou? M fè twòp pou laj mwen. Gade machwè pa betize avè m tande. Sa vle di se rès mwen pou w ap manje. Kòman rès pou m ap manje a? Shit! Yo, ou sezi, sa gen la? Ou pa ladan non? Fi a tou prèt pou l rantre men nan bouch mwen. Ebyen pran kòlèt mwen. Depi maten m pa pran men, krankou nan lè a men, shit. Yon nèg pa ka vin kote m pou di m men. Bon, sa k gen la kase sou? Ou fè m bri nan baz la, wi, men. Shit, chita non, men. Yon dosye la byen rapid la, yon nan metal yo m bezwen la, bòs la. Anben, nan metal yo chita, men, shit. Pa la 13 men, ou e tout. Chita, pa ta ka chita non, bòs la, paske m bezwen rezoud bagay sa rapid la, frè. Sa k gen tou kale? Ah, yon dosye m bezwen regle la rapid, wi, bòs la. Ou gentan konnen tout dosye w gen la pi rezoud. Sa k gen? Sa w ap fè, bòs la? Bagay sa, bòs la, m bezwen regle cho, cho, cho. Bagay sa cho, cho, wi. Pale cho, pale cho, frè. Yon nan metal yo m bezwen la, bòs la. Yon nan metal yo, wi. Wi, bòs la. Shit, misye pral fò swit sou sa. Yo, kès ou bezwen? Full otomatik lan? Li menm, bòs la, se li m bezwen menm, wi, bòs la. Alèz, man, shit. M fenk prete 14 full otomatik la pou misye chaje yon bras pou mwen. Kounya la, bagay kòb tonbe, men. Tèt, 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 nan. Misye fè 200 000 goud nan bòlèt. M pa gon goud nan menm, shit. Sa w di la, bòs la? Tout jwenn misye kraze moral li. 200 000 goud, nèg, nèg, tèt, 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 nan pikan, wi. Misye fè nan bòlèt, man. Shit. Kiyès ou di, kiyès ou di la, bòs la? 14 m prete manch lan, men. Genlè misye zanmi w, zanmi w, bon zanmi w ye. Non, ou konnen misye k vin dèyè do m, monchè, misye k dezyèm chèf, e misye k pou dèyè do m, men. Grenn vant w, misye. Ye, m ba misye anpil respè, misye ban m respè tou, men sa k genyen, men. Ah, monchè, bòs, bòs la. Sa k genyen la, Kazé, w pale avè m, men, pale avè m, men. Monchè, bòs la, si se swa 14 ou genyen, ou fin pase, bòs la. Kòman m fin pase a, men? Pale avè m, men. Sa k genyen? Ou siyen. Prete nèg la manch mwen, e pa se nèg la nan baz mwen, m ba nèg la respè, men. Nèg la mande m prete yon manch, m prete li, sa k genyen? Di m non, men, sa k genyen nan baz sa? Anben, ok. Bòs la, sa m te ka di w, lòt jou m te di w yon bagay. M pa kwè ou te si ban ou sa m te di w la. Sa l ye la, frè? A? M te pale, m te di w konsa, fò w pale ansanm ak kabann nan. Èske ou te pale ansanm ak kabann nan? Sa kabann nan genyen, men? Pale avè m cho, men, e pa w sa w ye, mete m cho, men, bòs la, se yon bagay m te vle di w. Yeah, di m non. Non, pa goumen, pa goumen, pa goumen. De, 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 de ti, oh, oh, non. De ti jèn nou ye, de ti jèn nou ye, poukisa n ap goumen? Ale, ale, ale. Manman rat. Ale, ale, ale. Manman rat ou menm. Tripotay se ou menm ki fè bagay la, se ou menm ki te wè m avè ti wouj tripotay. Se fout ou menm ki fè bagay la tripotay. Ou pa bezwen okipe w. Sa ka fè chwazi djòk grann ou devan. Tout lè madanm ou t ap fè rizib, grimas, t ap fè je chèch, t ap fè tout bagay sa yo, lwa, lwa te pran l, sesi, sela. Tout lè wè t ap lage vye zèl wa atè a fè bagay. Sa pa, anba, anba kiyès ou konnen t ap pase mizè a? Yes, man. Nèg konsyans w la? 14 menm wi. Ki bagay? Sa k genyen gwo manman? Ou gen pwoblèm, ti gason. Ou gen pwoblèm, ti gason. Kilòt sou, se sa k genyen sa yo. Ou gen pwoblèm, ti gason. Pandan lwa pran lan, pandan lwa pran lan, yo tonbe atè a, yo gaye. Pandan lwa pran lan, yo tonbe atè a, yo gaye. Sa k ap pase nan kay mwen an la, m pa ka konprann menm pa m ap poze kesyon, m pa ka konprann. Kòman lwa fè moute madanm mwen? Chyen mesye. 14 ou di la e men. Se li menm bòs la. Epi depi w jou m la avè w men. M vin nan kay lan men. Tout aksyon sa ap fèt men. Soutyen anlè, kilòt atè men. Shit. E ou pa tou di m sa men, te fout elimine yo tou de men. Bòs la mwen m te pè, m te pè, misye te la tou, bòs la m pa te ka fè koulonbay konsa. Monchè respè pou ou men, shit. Si w te di m sa m ta fout elimine misye men. Manzè men, m ta fout l yon bal. M ta. Shit! Kòm ou te vide yon metal nan menm men m pa genyen men. M gentan fin prete misye manch lan men. Shit! Ou wè lè ou wè mete m mete sou kou la men pou nou pran manch lan nan men misye. Mesye, men bagay ki dwòl la wi. Moun ap goumen ou vin separe y, okontrè se souri pa seraj la ankò. E bagay sa wi. Genlè pran kèk tabòk ki fè y mal. E foli goumen yo gen. Tripotay nan lari. Jezi, m pa kapab, jezi, m pa kapab, kite m chita la. Woy, kisa m panse fè la ankò? E m pap kite ti wouj. Mwen t ap touye m oubyen m touye l? De chans ye la wi. Waw. Oh, matant. Oh, kòman pitit? Oh, sa k gen matant, sa k gen, m pa wè w menm non matant. M pa renmen ma chérie. Mezanmi, gad jan matant ap fè bèl moun. Ah, ki bèl moun sa w ap pale la pitit? E sa w gen w fache konsa matant? Sa w gen pou ki sa w fache konsa? Medam ou yo k manke touye m, w ap mande sa m genyen. Kòman ma di, bon ou konnen m pa gen, ou konnen m pa gen, m pa avè medam sa yo ankò matant. Ou wè bò figi m make pitit mwen. M wè, m wè l wouj wi matant. Monchè, wè lò granmoun ap antre nan zafè jèn fanm se sa k pou pale. Medam yo k leve goumen la, la rèn Daphney a banm on kalòt piti. Poukisa matant, poukisa? Goumen ap goumen m antre pou m separe ma, manzè vide m atè on kalòt piti. Kouri m kouri. E si l te tiye w kounye a li menm kòman l ta pral kanpe matant? Li konnen piti mwen. Waw. E sa regle menm. Ah m pa wè m la matant. M pa wè w non. E kote w te ye depi lòt jou m ap chache w. Ou konnen matant kòb la pa t ko tonbe matant. Se mwen ki te pou al chache kòb la, se sa fè ke m pa t la matant. Ah ok, kounye a w vin ak kòb la? Kounye a m vin ak kòb la. Pikan m ou tande w ak kòb la pou al achte ti bèt andeyò, pou al sere kòb la andeyò, pikan. Ok men si leve m pral andeyò matant. Andeyò w ap moute? Wi, m ap moute andeyò. Piga w dòmi lakay la pou kò w non pou w vòlè. Non m p ap dòmi lakay la matant. Enben, m ap tann ou lakay la aswè a pou al dòmi lakay la. Enben m pral lakay ou matant. Enben ok cheri, m ap tann ou wi. Ok matant. Ok pikan. Nou gen pou nou pale kraze zo men shit. Banm rezoud sa, pa gen pwoblèm. Alèz men shit, m pa gen kontwòl li nan men nèg ap fin fè bagay sesi sela men. Kot mwen met bagay sa yo? Anba sa adrès sa konn gen bagay sa yo non papa. M ap tcheke w pita pase bagay yo twò cho pase m ap tcheke yon lòt moun tal m ap vin kote w. Non m pral rele Varia nan telefòn kounya la m di li pa bezwen fout bagay la ankò men shit. Madanm ou rele m la, m vin kote w m pa konn sa ou pa konn di m non. Ah pitit m gen nouvèl pou ou. Ti pikan pral andeyò demen si Dye vle ak kòb la. E ti pikan ap vin dòmi la, se pou sa m di l vin dòmi la, ou gitan ban m yon plan pou nou fè avè l pou nou pran kòb la pitit. L ap vin dòmi la? Wi aswè. Ou konnen manman w gen fòs. Met men nan kòlèt misye ou tou toufe yon fwa. Enben ok bò zòn 8 è di swa m ap tann ou la wi. Paske m ap gitan fin fè tout bagay, m ap mete misye kouche m di m al prepare ti bagay pou li. Atansyon, ou konnen m p ap ka pran tèt mwen. Non, si mwen li p ap kite w kouche, li p ap rete mwen. Mwen m ap kite l kouche, epi m fin fè sa m ap fè epi ou pou vin ede m, ou konnen mwen sèl mwen m p ap ka pote misye. Ok, n ap chèche misye, n ap mete l nan raje a. Enben, sa w panse? Lè fin m ap gon moun la, m ap pale avè l kounya la, m deja pale avè l depi maten, pou ede m cha, lè nou mete l nan raje a moun nan ap fè rès la ansanm avè l. Enben ok, dakò madanm. Enben ok cheri. Ale non pitit mwen. Se tout kòb sa matant mwen pa ka di met 5 goud ladan. Kiyès sa? Ti pikan matant. Antre non cheri pòt la ouvè. Ok matant. Sa w regle menm pitit mwen? Mwen pa la matant. Depi nan lè sa w pran wout la w vin la ti pikan? Men ou konnen matant, ou konnen ou bezwen fò w mache. Enben ok cheri. Mwen gentan souke kabann pou ou. Ben, ou konnen matant. Depi bonè fò w pran wout la pou w ale pi. Ou konnen m fatige, m ap fè yon ti kouche touswit la tou pase ou konnen demen m ap leve bonè. Enben ok pitit mwen, enben vin non, vin kouche, ban m prepare yon bagay pou ou la pou w mache. M ka met valiz la la matant? Mete valiz ou mèt mete l la, mete valiz ou kote la. Ok pitit mwen. Mwen wè sa m ka prepare pou ou la menm. Bon, m al prepare yon bagay pou ou la, m al gade si m ka kase yon grenn ze pou ou pou w ta manje anvan w dòmi pitit mwen. Y ap bon wi matant. Enben.